envestisman ki ap fèt nan sektè enfrastrikti a, sa vle di wout ap fèt nan depatman Nò a, sektè touristik la tou ap mache. Gouvènman Martelly-Lamothe la mete sou pye yon plan pou kapab relve sektè touristik la nan Nò. Ebyen, genyen nan Okap Ayisyen, mache touristik la ki ap vini yon mache atizanal, kote ke ap gen plas piblik, kote ke ap genyen yon zòn peyizaje ki pral amenaje pou sa, kote ke atizan yo, yo pral ekspoze pwodui yo pou ke touris yo kapab achte. Pwojè mache atizanal nan Kap Ayisyen an, ki sitiye bò bodmè a, ebyen se yon pwojè ki pral fèt an 2 faz. Kou total pwojè a, se ozanviwon 17 milyon de goud. Men pou lenstan, nan premye faz la, gen 7 milyon de goud deja ki debloke pou ke mache touristik Kap Ayisyen an, mache istorik la, vini yon mache atizanal pou touris nan koulwa touristik ke ministè touris ap prepare. Pou ke mache istorik la vini yon mache atizanal, mache sa a pral yon pwen de pasaj enpòtan pou touris ki ap rantre nan depatman Nò la e sitou pou touris ki Labadi yo, sa ki ap vini pa bato. Kou nou ye a la, nou nan Milo, kote ke ministè touris avèk apò plizyè lòt òganis ap òganize rantre pak istorik la. A pral genyen yon kyòs pou kapab resevwa moun yo, lè yo vin la pou ba yo enfòmasyon, pou yo achte biyè, pou yo kapab ale nan Palè Sans Souci. E dèyè do m nan la a, ebyen, mache atizanal la, li pral renove. Ankò yon fwa, kou pwojè sa a, se 2 milyon de goud. Nan chak pwojè sa a yo, sa pou nou soulinye, se ke genyen ozanviwon de 70 moun, Kapwa, Kapwaz, moun nan Nò, ki jwenn djòb. Nou gen yon bon bagay k ap fèt nan kominote nou, ki pou fè kè nou kontan, pou nou viv, nou ka jwenn mwayen pou nou fè kèk ti bagay, tankou nou menm nou atizana, gen moun ki fè pope, ki fè ti kolye, ka achte ti chapo, paske si yo chita avè yo, nou pa jwenn kenn touris, nou pa jwenn kenn vizitè, nou p ap ka fè anyen, men toutan n ap jwenn bagay, n ap santi nou pi satisfè. Fò nou fè peyi a nou an tou devlope, pou nou viv an pè, epi lè gen touris, pou machann nan konnen konbyen y ap vann, se pa rele anwo blan an, fè eskandal sou blan an, konnen kòman pou nou pale ak blan an, ap gon pri egzakteman. Alò pou nou pa mande blan yon bagay ki pi mewo pase sa, pou blan an ka konprann nou menm. Lè touris la vin nan depatman an, nou menm tou nou viv an pè, se pa lè sa nou menm sosyete a k ap vann la, se lè sa nou nan joure anwo blan an. Paske menm lè blan an pale anglè, gen blan ki pale kreyòl, y ap koute tout sa n ap di. Nou menm pou nou ka viv an pè kòm yon sè, yon frè la. Alò pou tout bagay ka mache byen. Pou zòn Milo a, li gen Palè Sans Souci avèk Sitadèl la, se de gwo bagay sa yo ki plis enterese touris vini nan rejyon an. Se youn nan pi gwo bagay ministè lanviwònman e ministè touris ap fè pou amelyore touris retounen nan peyi a. Lè n ap gade bay biwo sa n ap gade la pou touris kapab vini rantre nan zòn nan, tout moun Milo mobilize pou touris kapab rantre. N ap gade mache sa la ankò, tanzantan nou gen ti grenn ki vini, yo kontan, paske gen anpil bèl travay k ap fèt nan zòn Milo a la, moun yo apresye l, epi lè w parèt nan dezyèm pakin nan Sitadèl, se pi gwo bèl travay, lè touris ap rantre, soti nan zòn nan, epi moun ap travay, menm jan lè w rive lòt kote, ou wè tout moun ap travay, moun ki fini jwenn yon djòb, li bon pou yo, men lè yo ret chita konsa, li pa bon. Lè w parèt nan lòt peyi, tande ap di Milo, s on vil touristik li ye, tout moun ap vini, vin vizite, dòmi, epi bèl preparasyon. Lè w parèt nan zòn Ozetazini, pa t gen reprezantan Milo nan gran tablo, kounye a lè w parèt, wè w make touris pou ann Ayiti kapab vini nan Sitadèl la, nan Palè Sans Souci, ke kote nou ye nan premye pakin nan la a. S on bèl efò, nou kontan, epi se tann n ap tann touris yo vini konsa pou n akeyi yo ak de bra, san kè sote, nou gen sekirite nan peyi a. Anplis de mete estrikti dakèy pou touris yo, anplis de renove sa k te la a deja, oubyen pou yo transfòme sa ki egziste deja, fè yo vin pi modèn pou ke lè touris yo vini, yo kapab jwenn kote, yo kapab jwenn andwa pou yo achte dè zatik e atizana yo kapab vann. Ministè touris gen tout on plan pou l kapab retounen mennen touris andedan peyi Dayiti, sitou nan depatman Henri Christophe la. Pwojè ministè di touris, se pou m di w, n ap travay darachpye, de commun accord avec le secteur privé du Nord et du Nord-Est, pou ke nou kapab dinamize sa ki rele sektè touristik lan nan zòn nan. E dinamize pou nou vle di kisa? Se kreye tout kondisyon ki posib, antre gimè, natirèlman nou konnen ke touris se yon sektè ki transvèsal. Sa vle di ke li mande apui tout lòt kòlèg ministè yo, li mande apui e sektè prive an patikilyèman pou nou ateri l. Men la, efò ke n ap fè, se efò ki pou fè ke plis moun, plis touris, kit li lokal, kit li entènasyonal, kit li nasyonal, pou vini nan destinasyon an. E pa rapò a sa, nou te fè yon kalkil, nou wè ke si n ap envite moun vin lakay nou, fò nou striktire lakay nou. Donk, pa kisa nou kòmanse? Nou kòmanse deja pa o nivo de moniman istorik ki ekstraòdinè e ki rekoni mondyalman, ki se le Palais Sans Souci et la Citadelle, c'est-à-dire le Parc National Historique. Lè w pale de Parc National Historique, ou wè 3 moniman, ou wè Palais Sans Souci, ou wè Citadelle e ou wè les sites de Ramier. Donk, o nivo de la yo, n ap